kay, kote pou nou ye? Ay, nou pa ka peye kay? M grangou anpil, wi. Oh, frè, kòman w ye la? Mwen anfòm, sista m yo. E nou, kòman nou ye? Ah, m la, frè. Pa gen lavi. Sa k pase nou menm? Jan m wè nou fre sa, sa nou gen? Ou konnen, e sèl nou menm nou. E sèl ou menm nou genyen. Pwoblèm. Ki pwoblèm nou gen la menm? Kòman m ka ede nou? Ah, ou konnen nou pa ka peye kay, nou pa ka manje, mèt kay la di si nou pa peye mway kay la, l ap mete nou deyò, yon pakèt bon bagay. Ou konnen e sèl ou menm nou genyen pou ka ede nou fè sesi. Sista, pwoblèm nan anpil nan moman la, e nou pa peye kay. Men depi kilè menm sa? Ah, nou gen nenpòt 2 mwa depi nou pa ka peye kay, frè. Menm manje nou pa ka manje. Nou konn fè jounen an san manje, nou dòmi ankò ak dlo pat la nan bouch nou. Men dat sa, poukisa nou pa rele m sou telefòn, nou gen nimewo m, m ekri nou, nou pa jwenn mwen, sa k pase? Se pa anyen non, frè. Epi, mwen pa gen kòb nan men m la non, e telefòn, kèk telefòn yo ban m ranje la, m pa gen kòb. Men yo la, e menm a bous m pa mache. Sa n ap fè? M te ka devwe sa ou ka fè pou nou, si telefòn w ap vann nou an, ou oblije vann nou pou nou ka peye kay la. Al brase telefòn nan. Ebyen sa n ap fè sista m yo? M pral brase telefòn yo epi si m jwenn vann yo, m a vann yo e m a ba nou kòb la pou n ale. Sa n ka fè avè l n a fè l. Eskize mesye, e yon pwoblèm grav grav m gen la paske pwoblèm pa konn si m pa ta pati nan ti pwoblèm. M pa konn kòman nou ka ede m, mwen gen de ti sè m sa yo la mesye. E sitiyasyon an vrèman terib nan men yo la. E gen kèlke mwa yo pa peye kay, yo pa manje, e mwen menm yo tcheke m la, m pa gen kòb pou m jere yo, men m gen telefòn sa yo la, m vle pase yo, epi m ta yon ti kòb pou m jere yo. E nou konn kòman sitiyasyon an ye nan peyi Chili. M pa konn kòman nou ka ede m mesye. Ok, m konprann. E mesye men yo, e bò telefòn tou nèf yo ye, nou ka gade yo. E nou mèt gade mesye. E gade, gade mesye, paske m vle jere sista m yo, paske. Konbyen men konbyen yo menm? Bon, mesye, e sitiyasyon an vrèman terib nan men m la, mesye, nou mèt ban m sa nou gen, e byen jere m pou m ka jere sè m yo. Non, fòk mwen gen yon pri men. M pa ka di sa m jwenn pou m ba ou men fòk mwen gen yon pri. Non, sa k nan men nou yo, mesye. Non, m wè se telefòn yo ye. Wi, telefòn men bagay mak yo, mesye, bon ti bagay, e m ka jere m, bon. E ban m kòmanse avèk mesye menm, e. Se pa telefòn vòlè menm? Non, monchè, pa fè sa, monchè, e telefòn pa m yo ye. Bon, e ti foto m ki sou. Ok, ban m di w tou. Men ou sèl ou menm ou gen tout telefòn sa yo pou pa telefòn vòlè yo ye? Tout sa ka rive. Non monchè, se tout sa ka rive, moun sa ki gen telefòn. Ou fè m cho nan Chili. Non monchè, ou pa cho papa. Ou mèt achte telefòn 200 kraze san pwoblèm mesye, san pwoblèm. Avan tou, ki sa ye? Bòs ou ye, ou fè depanaj menm? Egzakteman, se bòs m ye, se Vann telefòn. M konn telefòn trè byen menm. Bon, e pa grimas m ap ban nou la mesye. Men mwen renmen sa menm pou m ap ban m. Sa, ou mèt ban m 50 mil pou li. Pa chè. Wi sa. Ou mèt ban m 50 mil pou sa. Oh, men tout nèt se 50 mil sa. Ou mèt ban m 30 mil pou sa. Mesye, paske m vle jere sistèm nan. Divize l pa de mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm. 25 mil. E ou menm, ou ban m vòlè? Menm pri a baz, m pa gen chwa. E ou menm? Mwen, kòm ou te mande 30 mil pou sa, bon, m ap ba w 15 ou ka menm. Ah mesye, nou pa bezwen ap kraze nou konsa. Mezanmi, nou wè telefòn sa. Bon, se sa mwen, telefòn nouvo. Pwoblèm nou gen, li pa frape nou. Se 25 mil la, ou konprann? Sa m gen nan pòch mwen, bay la tout la. Ebyen ok mesye, mèsi. M pa kraze, banm eseye tcheke lòt moun mwen. Ok, gon lòt moun menm. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Kòm nou toujou la menm, nou tcheke nou. Wa tcheke yo menm. Ok, pa gen pwoblèm non mesye. E si nou ka mete yon bagay sou li mwen tou, pap gen pwoblèm. Gen pwoblèm tcheke yo, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò, dakò. Pase bòn sware. Ciao. Toi aussi. Sista, men sa nou panse, si m ta bay. Mesye, e sitiyasyon an vrèman terib nan menm la, paske m pa ka kite ti sè m yo ale konsa. Mwen oblije retounen kot telefòn yo ba nou, mesye. Ba nou, mesye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, frè. Mwen ba nou tout valiz la, mesye. Tou le twa ladan? Tou le twa ladan. Tou le twa. M pa gen monnen non, e w ap ban mwen, ban mwen, m pral di w. Pa gen pwoblèm, man. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi, mèsi. Pa gen chè non. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil, mèsi. Nenpòt sa w gen, ou mèt tcheke nou la. Ya, pa gen pwoblèm. Tcheke nou. Mesye, nou bon sou yo, wi. Ouvè valiz la pou nou wè non. E sista m yo, e nou pa pote non, paske nou deja bon sou yo. Sista m yo, e m gen yon plan la, sista. Nou konnen kisa l ye? E m pa ka bay mesye yo telefòn nan non. M pral pase yon may sou yo la. M ap retire telefòn yo, ba nou kenbe, epi m pral avèk fouy. M ap ba yo ansanm avèk tout valiz la, n ap jis avè valiz la depi m jwenn kòb la, epi n ap tou lase bòt. Nou tande? Oh, sa bon vre. Men sista. Sere, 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 sere. Men kòb la m ap ba nou l pou n al degaje nou, al brase may nou sista m yo, ann ale yon fwa. Nou pa prete paske mesye yo kenbe nou la, yo pa gen. Woy. Oh! Ann ale!